Ou rankontre avèk anbasadè fransè a, kisa ki te diskite otou de rankont sa a? Se pa sèlman li ki te vin, li te gen lòt moun akonpaye l. Men, se yon vizit de koutwazi. E nou te pale sou plizyè sijè. Men se pa bagay ke m ka detaye pwen pa pwen. Men an gwo, se te vrèman yon vizit enpòtan. M kwè nou te pale sou sitiyasyon peyi an. E an gwo, nou te pale sou sa gen pou fèt M pa ka bay twòp detay, men an gwo se sa m te ka di tout moun. Se te sèlman anbasadè Lafrans lan ki te la maten? Non. Li te akonpaye. Men sa ki pi enpòtan pou nou, se ke kòm m toujou di, n ap pale ak tout moun nèt. E sitou nou menm, nou pa yon zenofòb. Nou toujou dakò avèk moun lè w fè sa ki bon, lè w fè sa ki mal tou, kèlkanswa moun nan nou pa dakò avè w. Men, nan sans sa a, m pa te ka di rankont kote plizyè moun ap mande nou oubyen ap solisite nou, nou pa ka di pou n rejte yo. Men tout moun konnen nou gen liy nou, men nou tou fò n chita pale avèk moun. E sitou moun ki anpil gwo aktè anndan peyi a. M kwè se yon moman ki rive pou n kòmanse pale avèk tout moun, paske nan sa Ayiti ye la a, se pa nenpòt ki sitiyasyon n ap viv. Byen antandi, depi 2017 yo, gen bagay m t anonse, okontrè m wè se moman sa yo, m wè tout sa m t anonse yo rive sou rezo sosyo yo. M sonje 2017, m te di nou pral rive yon kote, yo pral fè paspò ban nou tout pou n kite peyi a. Oubyen sa, oubyen yo voye nou Chili, Brezil, Ajantin, Repiblik Dominikèn, Ozetazini. E se sa n ap viv sitou nan moman sa a. Nan moman sa a, nou pran yon desizyon tou pou n refè imaj Ayiti. Sa gen 10 an de sela, sa gen 1 an de sela, 3 an de sela, yo te pran nou pou vanipye. Ebyen, jodi a n ap avanse pou n montre nou se yon gran pèp. Nou konn gen viza nan men nou, chak imigrasyon nou rive nan nenpòt ki peyi, yo imilye nou. Jodi a, yo gen pou n ban, pou n fè nou pase nan imigrasyon lòt peyi yo tankou se moun, paske nou se moun nou ye. Ou wè jodi a, depi ane 2022 a, yo monte cheval, yo pran cheval yo monte sou nou kòm pèp nan fwontyè lakay yo. Yo lage chyen sou dèyè nou pou mode nou. Epi ou wè jodi a, se yo menm k ap ouvè bra yo ap di vini, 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 vini. Men kòm mwen menm, m poko gen posiblite pou m di Ayisyen yo rete, Ayisyen yo sa ki ka ale yo mèt ale. Men sa k rete yo, nou pral travay ansanm avèk yo. E sa tou ki ale, kèlkanswa kote nou ye, konnen nou gen yon Ayiti pou nou defann. Mwen menm, depi mouvman 22 out 2022 yo, se yon lòt Ayiti nou genyen. Depi lè nou pran desizyon al wè kontinan afriken, n al wè Lachin, n al wè Larisi, n al wè Venezyela, n al wè Kiba, n ap pale ak tout moun nèt. Lemonn kòmanse santi nou la. E jodi a, se yon fyète pou Ayisyen pou yo konnen valè nou jodi a. E se pa moun ki bay Ayisyen valè sa non, se Desalin. Men valè a te tonbe. Pèp ayisyen an depi 22 out 2022, yo kòmanse remete lemonn an konfyans e pou yo montre lemonn yo se yon pèp. Yo pran lari an, yo leve kanpe nan tout dimansyon pandan plizyè mwa, yo pa kite vakabon politik vin nan mitan yo, yo idantifye byen ak mal, Yo idantifye jounalis vakabon e yo di bon men kote yo vle ale. E lemonn konprann sa. Ebyen jodi a nou pa gon pèp ki abolotcho tankou lontan ki t ap vote pou 1000 goud epi ki t al trennen dèyè nenpòt ki vakabon. Pèp la gen dimansyon jodi a. Se dimansyon pèp ayisyen an wi ki fè yo respekte l. E pèp la tou, li gade ki lidè pou l swiv anndan peyi a. E li swiv lidè ki gen mo, ki gen karaktè, ke lemonn antye respekte. Sa vin fè tout moun oblije respekte Ayiti jodi a. E pa lontan lontan, ou te gen yon pèp ki abolotcho, se sa yo te di. Ebyen jodi a pèp ayisyen se pa pou lajan y ap swiv nou. Pèp ayisyen an, n al Toudinò, n al Ench, n ale Wanament, n ale Jeremi, hein, Okap ayisyen toupatou, Pòtoprens, tout kote n ale, pèp la montre yo se yon gran pèp. Ebyen, jodi a moun pa ka pa respekte Ayisyen. Nan sitiyasyon yo mete nou la, nan sitiyasyon mizè, Ayisyen yo voye, yo di nou vini, nou mèt ale. Men konnen, Ayiti se pou nou. Kèlkanswa kote nou ye, toujou kenbe lideyal desalinyen an. W ap pale de Lèzetazini Damerik, ou te trè kritik fas a Loksidan, fas a peyi Lèzetazini. Jodi a, èske w ta pare, èske w t ap asèpte chita pale avèk anbasadè ameriken an, pa egzanp? Oubyen yon delegasyon amerikèn? Kòm nou poko fè demand lan, yo poko fè demand lan tou, m poko ka opine sou sa. Men jodi a, n ap pale ak tout moun nèt. N ap pale ak tout moun e anbasadè franse avèk lòt moun ki akonpaye l yo, ki ban nou yon vizit de koutwazi e lakay nou, m kwè se yon jès nou apresye. Se ou menm ki te mande pou yo vin vizite oubyen se ou menm ki fè? Non, non, non. Se ou menm ki pran inisyativ lan? Non. Rankont yo ap kontinye? Wi, rankont yo ap kontinye. E m pa ka di, wi, nou satisfè de rankont lan. Men èske kesyon eleksyon te abòde nan rankont sa? Nou abòde plizyè pwen. Nou fè yon panorama de sitiyasyon sosyo-ekonomik nan, e ikonpri kesyon, la kesyon dè eleksyon. Èske senatè Moïse Jean Charles pa santi ke li pran kou lè ke anpil Ayisyen ap kite peyi a e yo bezwen moun pou batay ou di w ap fè a? Ah! Nou te gen yon mouvman nou lanse depi 22 out ki t ap monte a 100 000 alè. Se nou menm wi ki te mande m si gen kanpe, m te di pa gen kanpe. Nou ta oblije kanpe? E non, pa gen kanpe non. Nou kanpe? Non, kanpe. Men, e lè w ap goumen avèk yon advèsè, lè l ba w yon frap, fò w admèt li ba w yon frap. Kiyès ki ba w frap la? E Biden ba nou yon frap, men Si Ayiti te gen repondong, nou t ap konbat frap la nenpòt kòman. Men nan sitiyasyon mizè nou ye la a, ou pa ka anpeche Ayisyen yo ale. Men, frap la, se yon bagay yon semèn, de semèn, wi. Ou wè sa nou fè? Tout ajannda m te gen, m met yon poz sou yo. Ou konn poukisa? M pa vle al lanse yon mouvman la a. E nan mouvman m lanse an, epi, koulye a ou twouve moun ki bezwen paspò, ki bezwen ale nan DGI dèyè tenb paspò, yo pa ka ale, peyi bloke, yo pral di w Moïse bloke yo, Moïse fè yo pa ka pati. Ou wè, se sa k batay la menm wi. Nou kite moun yo, al chèche tenb paspò yo, al nan DGI, ale nan devan imigrasyon, al pran paspò. Men m pa etone, depi 2017 m pa konn si nou wè videyo sa, m t anonse Ayisyen yo, yo pral ban nou tout paspò pou n kite peyi an. Poukisa? Se menm sa yo fè peyi Qatar, se li yo vle fè nou. Yon peyi nwa, peyi Qatar ki transfòme yon peyi blan, tèlman nou gen resous isi a. Men, m konprann jwèt lan. Enben, sa m fè, lè sitiyasyon vin devan w an politik, ou koule. Pou al remonte pi devan. Sèl bagay, nou menm se yon gran pèp, yon pèp ki gen fyète, yon pèp diyite. Ou ka toujou ban m ti pyès. E m p ap janm opoze a sa pou m di Ayisyen yo non. Men, èske se diri Latibonit ki tounen? Non. Paske se yon Ameriken ki kraze diri Latibonit. Èske se Minotri Dayiti ki tounen? Èske se Siman Dayiti ki tounen? Èske se izin sikriyè nou te genyen nan Nò oubyen nan Sid ki tounen? Oubyen Leyogàn? Non. Èske se tren yo ban nou? Non. Èske se otowout nou genyen? Non. Èske se anviwònman nou ki amelyore? Èske se pwodiksyon nasyonal? Èske se inivèsite nou genyen nan chak depatman? Èske se lekòl pwofesyonèl nou genyen nan chak komin? Non! Se pa sa nou genyen. Èske se manje nou genyen? Se pa sa nou genyen. Èske nou prepare nou pou nou gen yon lòt ekonomi, lòt modèl bank pou nou kapab enfliyanse envèstisman pou touris vini nan peyi an atravè sekirite nou bezwen? Non. Donk, wè, se pa sa nou gen, m poko pran kou. Men sèl bagay, se sa wi advèsè la. Advèsè a wè n ap monte, n ap monte, n ap monte. Drapo lòt peyi ap flote nan tout kat kwen peyi an. Olye advèsè a tande rezon pou l di bon n ap mete men pou sa Ayiti pi devan. Yo di n ap fè yo tout kite peyi a. Se pa movè. Sèl bagay, m pa pral goumen kont sa. Men, nou konnen, kèlkanswa rezon an, kèlkanswa sa nou fè jodi an, se moman an k rive. Se pa solisyon an sa. Se pa solisyon an sa. Kèlkanswa moman an k rive, Ayiti ap chanje. Kèlkanswa sa k vini la, Ayiti ap chanje. Aprè rankont sa, èske pozisyon Pitit Desalin nan li menm li chanje? Non. M pa kwè m te rankontre avèk anbasadè a pou chanje pozisyon oubyen pa chanje pozisyon. Ou konn bagay la deja, nou se, nou se yon gran òm. E nou pa pale avèk nenpòt ki moun ki gen pozisyon yo, nou gen pozisyon nou tou. Men sèl respè rankont la te fèt nan respè mityèl. Nan respè mityèl ki se liy Petit Dessalines nan ki dakò pou nou pale avèk tout moun men je nan je. Ok? M kwè sa a se vrèman enpòtan pou m di nou. N ap kontinye rankont. Moun ki mande nou rankont, n ap kontinye fè rankont sa yo. Paske sèt fwa si pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa, Ayisyen yo konsyan de sitiyasyon yo, Ayisyen yo konprann tout lidè politik yo, Ayisyen yo konnen kisa pou n fè, Ayisyen wè sa n ap fè yo, yo mache nan lojik la. E se pa moun k ap fè Ayisyen kado jodi an, se Ayisyen menm k ap fè tèt li kado paske Ayisyen ranmase diyite l. Mèsi bokou. Mèsi bokou.